filtè ou filtre pawòl la, enben pou se pa nenpòt pawòl ki sot nan bouch ou pou di mari w. Soti dous. W ap moleste mari w, w ap gwosi, kòmsi ou di l yon seri de pawòl brit. Kouraj. Gen fi konn ap mande mari l, kisa w vo m? Kisa w vo nan kay la? Sa w itil? Menm lòske se ou menm ki te gen posibilite k ap travay, k ap pote kòb nan kay la, sa pa ba w dwa pou pale ak mari w nenpòt kijan. Byenke tou, mesye yo, fò n fè yon jan pou n jwenn respè yo tou, paske gen de mesye, gen moun, m pa kwè se pwen sa a non, m pral vini sou li. Gen nèg se sanwont yo ye, se vak, eskize m ekspresyon an, pa bò isit la non, bò isit la pa gen moun sa yo, men nan kèk kote mwen, vakabon yo ye, vakabon ou pa ka ap chita ap wonfle nan kay la tout lasent jounen, fè gwo gaz epi madanm ou nan fredi ap travay ou la. Vakabon sanzave ke w ye, si se konsa w ta ye. Men e pa isit la, lwen, lwen, lwen isit la. Konprann? Ok. Faut-il byen nou konnen kòman n ap pale avèk mari nou nan kominikasyon yo pou n pa di yo nenpòt pawòl. Lè, sitou lè mari w se yon lidè ke li ye. Ou pa ka di l nenpòt bagay. Ou pa ka bay nenpòt blag ansanm avèk li. Respekte grad li. Ou konprann? C'est un serviteur de Dieu. C'est un homme de Dieu. Ou konprann? E youn nan bagay ki, kote, youn nan bagay ke mesye yo pa renmen ditou, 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 se lè madanm yo, alò vice versa wi, se lè madanm yo ap reprimande yo nan mitan moun. W ap reprimande mari w o sèkle piblik. Sa a, ou avili l, ou fini ansanm avèk li. Ou touye l frèt. E mesye yo renmen ke lè madanm yo ap valorize yo, ap di, alò, lè nou di valorize, ap fè elòj pou yo, fè elòj pou yo an piblik, men se pa pou, e pa manti pou bay nan elòj la, non. Ou konprann? Men, ou chèche bòn kalite ke l genyen an, Konprann, lè w nan mitan moun, ou pale de mari w avèk bòn kalite ke l genyen yo. Pa vin ekspoze defo mari w nan piblik, etsetera. Men lè kòmsi ou loure mari w ou an piblik avèk bòn kalite ke l genyen, e lòt moun yo gade, yo wè sa w ap di yo se verite ke yo ye, ebyen lè sa a, mari w li santi li konfòtab, li santi li byen. Medam, si nou bezwen gen yon bon mari, si nou bezwen gen yon mari k ap fè nou, k ap pote, k ap fè nou, nou ka fè l pote nou sou tèt, ebyen, eleman sa yo, faut-il bien que nou mete yo an evidans. Premye bagay ke n te pale pou mesye yo, kisa l ye? Respè. Respè. Anndan respè a, kisa nou jwenn ladan li? Respekte jijman yo. Respekte jijman li. Abilite li. Abilite li. Konesans li. Etsetera. Dezyèm bagay, nou te di ke nan, alò, premye bagay la se jijman li. E dezyèm bagay, nou te di respekte abilite li. Nou di twazyèm bagay, lè w ap kominike avèk mari w, kòman pou fè? Pawòl ke w ap di l yo, fò w fè kisa? Fò w pase yo nan filtè kominikasyon. Fò w metrize. Ou rete nan sèk piblik ou di mari w, ou pa yon blofè ou ye. Bon, si ou menm ki madanm ni di w se yon blofè, sa w ap kwè wi, w ap kwè wi. Hein? W ap kwè wi. Si ou madanm ni, ou di l se yon blofè, sa tout lòt moun ap di? E ou k dòmi avè l. Men blofè a. Konprann? Moun ki dòmi ak Jan, li konn blofè Jan. Ou kanpe nan mitan moun, ou di, ou pa janm di anyen ki verite. Sa pou lòt moun di. Hein? Men mantè. Se pa sa? Hein? Ou kanpe nan mitan moun, ou di, ah, sa yon mawozo li ye. Se pa sa? Hein? Bon. Yon mawozo. Kòmsi ou degize mari w. Men sa, nèg la pa ap santi l byen. Dezyèm gran bagay ke mesye yo, yo renmen e yo pa negosye sa, se sa nou rele, se relasyon entim. Bon, nou pa nan konferans de koup, gen bagay ke nou pap ka fin di l. Ou konprann? Men, ke vle di, n ap on ti jan pase l nan filtè. Medam, tande byen. Si ou wè nèg la tankou yon lyon nan kay la, ou petèt ou a 99 pousan kontribiye pou l lyon. Paske si ou pa respekte sa, si ou pa akonpli bezwen sa, ki se relasyon entim nan, alò, gen moun ki rele l bwè dlo, mwen menm m plis rele l myèl. Ou konprann? Paske myèl la, ou konnen se yon bagay, li bon pou tout maladi. Myèl la pa gen sezon pou mesye yo. Ou konprann? Lè nèg la santi li fatige, li pran yon ti myèl, li desann fatig la. Lè nèg la boulvèse nan travay la, li vini li pran yon ti myèl, ebyen, tout fatig pase. Èske ou ka yon fanm ki respekte mari w pou pa gen myèl lakay ou? Fòk toujou gon ti bokal myèl detanzantan pou bay mesye a yon ti myèl. Byen sikre. Ou di mwens, ti dou. Byen sikre. M pa konnen, pastè, m pa konnen si moun yo konprann sa m ap di la. Men, non, tande, tande, tande. Kay la, tande, medam, fò l toujou gen ti dlo pou nèg la bwè. Paske dlo a se yon bezwen vital ke li ye. Lè mesye a bezwen bwè yon ti dlo, fò l jwenn dlo a pou l bwè. E fò dlo a disponib. Yo pa konprann. Yo pa konprann. Fò l bwè ti dlo, mesye, fò l bwè ti dlo. Ou ka imajine w, lè w gon swaf dlo, mesye, lè w gon swaf dlo, w anvi bwè yon ti dlo glase, lè ti dlo glase a ap desann nan gòj ou, mesye, kòman nou wè bagay la? Èske n pa santi dlo a? Lè ti dlo fre sa ap desann, epi pou l ap desann byen, ou santi w byen. Men lè w bezwen ti dlo sa w pa jwenn li. Oh non. Ap graje kò tout kabann nan. Oh non. Sa. Ekoute, sa se yon bezwen vital ke li ye. Dèfwa ou wè nèg la, li gen movèz imè, l fache, l move, manje pa bon nan bouch li. E pa anyen l genyen, yon ti dlo l bou swaf, li pa jwenn dlo a pou l bwè, ou pa ba l ti dlo a, epi ou di l sa w gen min mare nan fwon w konsa, ou konnen byen se yon ti dlo l bezwen pou l bwè. Ba l yon ti dlo, mete l yon ti vè pwòp pou li, di cheri men yon ti dlo, vin pase yon ti dlo pou desann chalè a. Dlo a bay lavi. Dlo se lavi. Medam di dlo. Medam, fòk mwen di dlo. Fò n bay mesye yo ti dlo pou yo bwè. Paske sa se bezwen vital ke li ye. Toujou bat pou nou gen dlo nou nan kay la. Fò dlo a toujou prè. Fò dlo a toujou prè. Premyèman, tande byen, men rezon yo di moun k ap fè rechèch yo, yo di ke men rezon k fè mesye yo genyen de rezon fondamantal ki fè mesye yo santi yo byen lè yo jwenn dlo. Mesye yo, Bondye kreye yo, yo se de pwodiktè ke yo ye, yo pwodui. Se pwodui y ap pwodui. Fè pitit. Mesye y ap pwodui. Ekoute, si moun, si, tande byen, lè w gon antrepriz se pwodui l ap pwodui. Lè w fin pwodui, kisa w, apre w fin pwodui, kisa w dwe fè avèk pwodiksyon yo? Se libere pwodiksyon yo pou w ka repwodui ankò, e pa sa? Yes. Ah, nou pa konprann avèk mwen la. Yes, yes. Mesye, tande. Ou pa ka kenbe yo. Èske w ka kenbe yo? Lè w fin plante, lè manje a donnen, kisa pou fè? Vann. Se pa ranmase pou ranmase grenn sa yo, sakle jaden an epi repwodui ankò. Yes. Mesye, se sa yo fè, senpleman se pwodui y ap pwodui. Se yon sik ke li ye. Toutotan ke y ap pwodui, fò yo jwenn kote y ap libere pwodiksyon an, epi pou yo ka kontinye pwodui ankò. Yes. Men gon lòt bagay toujou. Gon lòt bagay pou nou konnen. Nèg la santi l byen, se lè l bezwen bwè dlo, li jwenn dlo a. E moun ki ba l dlo a bezwen bwè dlo tou. E pa nèg la toutan ki bezwen bwè dlo, fò w anvi bwè dlo a tou. Ah bon, e lè sa e bon. Fò anvi bwè dlo a. Dèfwa, se nèg la senpleman, lè nèg la santi se li senpleman k ap bwè dlo a, li santi l izole. Pa vre, Pas? Dlo a pa byen desann. Men tandike, lè madanm nan anvi bwè dlo tou, ebyen nou bwè dlo a ansanm, dlo a desann pi byen. Epi nèg la santi ke Li sanktifye lye an. Bondye beni nou. Amèn. Ok. Se pa konsa. Men yo di, gen nèg k ap fè rechèch, yo di yo fè yon rechèch nan inivèsite Ontario. Yo kesyone gason avèk fi soti nan laj 20 a 25 an pou yo wè bezwen sa a, lakay kiyès moun li plis bezwen bwè dlo, bezwen manje yon ti myèl. Ou konprann? Si se la. Yo kesyone, yo wè mesye yo, lide bwè dlo monte nan lespri yo. Sonje byen, jèn de 20 a 25 an, alò nan tan nòmal, lide bwè dlo monte nan tèt yo 34 fwa pa jou. A rezon de chak 28 minit yo anvi bwè dlo. Alò, sa pral depann de ki aktivite ke y ap fè lè nan tan nòmal, lè moun nan nòmal, li nan tan nòmal, si l gen si l bizi, l fatige, eksetera. Alò, se pa sa l fè non, men lide bwè dlo a antre nan tèt li 34 fwa nan yon jou, a rezon chak 28 minit. Se pa san rezon, ou ka imajine w. Ou konprann? Non, e pa sèl mesye yo non, lide bwè dlo konn monte nan tèt yo. Tandike, lide manje monte nan tèt mesye yo chak 28 minit. Dòmi monte nan tèt yo chak 33 minit. Tandike, pou medam yo, lide bwè dlo monte nan tèt yo chak 51 minit. Ou wè, pa menm bagay. Chak 51, se rezon sa a ki fè w wè gen tout ti difikilte sa yo. Ou konprann? Chak 51 minit, lide bwè dlo monte nan tèt medam yo. E gen bagay nou p ap ka di la. Lide manje monte nan tèt medam yo chak 62 minit. Tandike pou mesye yo, lide manje monte nan tèt yo chak 38 minit. Epi, lide dòmi monte nan tèt medam yo chak 72 minit. Ou pa konn wè, ou nan kay la pandan w ap dòmi epi medam yo y ap travay. Konn yo fèt pou sa, Bondye kreye yo pou sa. Ou konprann? Se pou, e jis sa l ap montre w diferans ki genyen ant mesye yo avèk medam yo. Ki vle di, medam, bay dlo a lè lide bwè dlo a. E gon lòt bagay pou n konprann tou. Mesye, si se manti m fè, n a di. Ou pa wè chak fwa w leve, lè w nan dòmi, ou konprann chak fwa w leve nan dòmi w anvi bwè dlo? Ou pa konn wè sa? A, ou santi w anvi w bwè yon ti dlo, e se chak fwa w leve nan dòmi lè w pantan, ou konprann? Ou santi w swaf. Ou sot monte w mò, eksetera. Ou konprann? Sa vle di, se konsa bagay la ye. Ou konprann? Bondye fèt nou, fè nou konsa, kò nou se konsa l fèt, li fèt pou sa. Sa vle di, konprann? Non, bon, nou regrèt sa, gen bagay la n ap di la. M bliye pou m te di sa wi. Gen bagay m ap di la. Fò n ta manyen bouche zòrèy selibatè yo. Selibatè yo pa nan bagay sa. Selibatè yo pa nan bagay sa. Bagay sa yo pa pou ou selibatè. Sa n ap di la, ou pa ladan l. E selibatè yo pa ladan l. Byen. Ok. E bwè dlo a gen plizyè fason ou ka bwè dlo a. Gen plizyè manyè ke ou ka fè l. Moun k ap ekri yo. E gen fason ou ka bwè dlo a, li gen plizyè fason. Youn nan fason, se fè alamezon. 30 a 40 minit, gen tan pou sa. 30 a 40 minit, w ap pase, ou nan kay la, w ap fè ti vire tounen, w ap voye zye w, eksetera. W ap gade kote dlo a ye, èske l nan bon pozisyon, èske, eksetera. 30 a 40 minit, eksetera. Ou konn ap pase. Men gen yon dezyèm fason, mesye yo renmen sa. Nèg yo cho tou. Li rele quickie. Se bagay 2 a 3 minit. Yo di mesye yo renmen bwè dlo nan bagay 2 a 3 minit, tandike medam yo, bwè dlo a 2 a 3 minit la pa tèlman nan avantaj, yo pa renmen l. Ou konprann? Dèfwa, non, efektivman, yo pa renmen l. Dèfwa medam yo di nan sans sa, lè w bwè dlo a konsa, ou konprann, se swaf pa w ki pase senpleman. Swaf yo pa pase kòmsi, ou konprann? Ay, ay, bon. Wè, ke vle di sa pa tèlman, medam yo, men mesye yo, yo pa gen pwoblèm ak sa, se pa fòt yo, se konsa, e diferans la ke ki ye konsa. 2 a 3 minit, epi yo bwè dlo. Tandike, non, yo pa tèlman apresye konsa. E se gwo pwoblèm sa.